Pou rezon sa yo, ou dwe chwazi fè modèl biznis Amazon nan. Se sa k fè li pi bon ke lòt yo. Premye an se aprantisaj, li pi rapid pou w aprann paske lè w ap gade yon modèl biznis tankou dropshipping, fò w aprann konn fè logo, fò w aprann konn kijan pou fè design logo, fò w aprann konn kijan pou fè yon sit web, fò w aprann konn kijan pou fè marketing, fò w aprann konn kijan pou fè ad piblisite, fò w aprann konn kijan pou fè yon analiz mache, fò w aprann konn kijan pou chèche yon odyans. Wè tout bagay ou dwe aprann nan modèl biznis dropshipping nan, m pa menm bezwen pale w de lòt modèl dropshipping nan. Tandis ke biznis Amazon nan, li trè senp. Ou ale sou yon paj tankou Walmart, ou jwenn yon pwodui ki nan espesyal a ba pri, epi ou wè l pi chè sou Amazon, ou achte l, epi ou mete l vann sou Amazon. E se yon pwodui ki gentan ap vann deja sou Amazon, sa vle di ou gentan asire, ou gentan konnen ke se yon pwodui k ap vann. Tandis ke nan dropshipping nan, se kòmsi se lotri ke w ap jwe, ou jis lanse yon pwodui konsa, men ou pa konn si l ap.